Nou dwe kontinye onore memwa papa Jean-Jacques Dessalines ki kreye nanchon an. N ap swete yon jwaye anivèsè a yon lòt gwo potorik gason ki rele Nenel Cassy, n ap di l bon konba. Depi 11 septanm, Sektè Demokratik siyen akò politik pou yon gouvènans apeze peryòd enterimè. Nou fè sa pou debloke peyi a, pou libere prizonye politik yo, pou pwosè krim de san ak krim finansye yo. Jodi a, n ap anonse ke dokiman akò a disponib nan depatman Nò a pou tout òganizasyon ki rete ouvè yo ladan. Ok, trè byen. E dokiman an, nou ankò yon fwa, n ap swete bòn fèt lanesans a senatè Nenel Cassy, ki se bwa dèyè bannann SDP a. E nou konnen jodi a tou se jou papa Desalin, papa nanchon an, ki veritab kreyatè yon nasyon ki fè yon veritab epope, yonn nan pi grand revolisyon atravè lemond. Donk nou pa kapab pa salye sa. Ok, SDP a siyen akò 11 septanm nan, jan nou t di l la, pou debloke sitiyasyon an. Debloke sitiyasyon an nan sans pou kapab kòmanse reponn a revandikasyon popilasyon an. Men nou konnen depi anvan siyati akò a, SDP a te genyen plizyè preyokipasyon. Yonn nan yo ki te pi presan se liberasyon prizonye politik yo. Ebyen pou n avanse nan sa, nou gentan jwenn revokasyon Rockfeller Vincent. E sa make yon gwo avanse nan debloke lajistis la. Sitou pou dosye prizonye politik yo. Nou menm, nan Nò, nou gen Apollo, komisè Richemond Florival kenbe nan prizon. N ap di kamarad la kouraj. SDP deja pran dosye sa a an men pou libere l prese prese. N ap di se pa sèlman Pòtoprens zago loray jovenelis yo anpeche pèp la respire. Nan Nò, nou gen Ketty Sema k ap souse san pwofesè ak elèv, k ap finanse gang k ap teworize popilasyon an. Li poze plizyè move zak, pami yo, liberasyon Williamson Saint Fleur ki se responsab lojistik gang Ajivit lapolis te arete sou akizasyon Kessou, yon lòt manm Ajivit. Nan moman arestasyon sa lapolis te jwenn plizyè zam fann fwa. Kessou rete nan prizon. Kòman fè Williamson Saint Fleur lage? Jounen jodi a, chèf gang Ketty Sema ap bay direktè yo gwo presyon pou ba l lajan pou l separe bay gang pou simen latwoublay nan objektif pou destabilize Leta a. Ketty Sema kenbe chèk plizyè pwofesè. Li chanje non yo epi amize l pèsekite tout pwofesè ki pa jovenelis. Li fè Bsap bat pwofesè. Nonm sa fin kraze sistèm levasyon an nan depatman an nan chwazi bann korektè tèt chat. Gen yon korektè syans sosyal ki korije yon lo fèy filo e ki pa konnen si se ki korije yon lo fèy filozofi e ki pa konnen si se lo fèy filozofi li korije. Sa se grav. E n ka konprann poukisa rezilta Nò yo fèb konsa. Answit, nou genyen kantite lajan yo fè paran yo peye. Liseyen yo ap pran 3000 goud nan men paran yo, tandiske sikilè minis edikasyon an soti a di se 1000 goud. N ap rele chalbare dèyè vòlè sa yo. E an menm tan, yo mande pou elèv yo peye atèstasyon pou moun nouvo segondè yo, ministè a konnen se gratis. Ketty Sema deside ke fòk yo peye l. N ap mande revokasyon Ketty Sema prese prese ak tout lòt jovenelis ki kanpe an kwa pou bloke PM Ariel Henry nan kad enplemantasyon akò 11 septanm nan. N ap mande tou pou gen gwo chanjman ki fèt bò kote ajan egzekitif enterimè yo nan depatman an. Paske nan ankèt nou mennen, nou konnen gen anpil nan yo ki ap miltipliye rankont, ki ap bay lajan bay gang pou kapab simaye ensekirite nan depatman e konsa destabilize gouvènman an. N ap mande pou PM Ariel Henry kontinye pwosesis enplemantasyon akò a e n ap mande pou ansanm de òganizasyon ki nan depatman Nò a siyen akò a piske li gen les fondamentaux ladan l. Lè n di les fondamentaux, sa vle di prensipal revandikasyon popilasyon an, tankou pwosè masak yo, pwosè Petwokaribe avèk tout lòt krim finansye yo, pwosè pou asasina Mèt Dorval, jistis tou pou ansyen prezidan defakto Jovenel Moïse. Donk nan sans sa a, nou p ap tèjivèse sou pwen sa yo e n ap kontinye kanpe bò kote pèp la e n ap di SDP a rete koyeran, nou p ap negosye anba tab. N ap kontinye negosye nan transparans pou popilasyon an, nou p ap kite pèsonn akote. N ap pase lapawòl a Fadline pou pale nan non fanm yo, piske SDP trè sansib a sitiyasyon fanm yo nan peyi a.